Se avèk menm lanmou an, menm plezi a, nou pote nouvèl videyo pou ou ki titre Si sa te rive w nan relasyon ou ye a, kisa w t ap fè? Jiskavan nou rantre nan sijè a la, n ap pran yon ti tan pou nou kapab salye chak fanatik Show Cœur ki prezan sou chèn sa. E n ap di yon gran mèsi a chak nouvo e nouvèl abòne ke nou genyen. A chak fwa ke nou pibliye yon nouvèl videyo, sa fè nou plezi anpil, anpil. Nou wè ke travay sa ke nou fè a, se yon travay ki vrèman enpòtan e nou bezwen tout Ayisyen konsène pou nou kapab mete men nan pat la pou nou kapab fè yon feso pou nou kapab pote yon ansanm de chanjman nan kominote ayisyèn nan sur le plan conjugal. E si toutfwa ou menm ou nouvo sou chèn nan, ou pa konnen kòman pou fè pou abòne a chanèl la, ebyen w ap fè yon ti gade nan videyo w ap asiste a lòske link lan vin jwenn ou, oubyen se yon lòt zanmi ki pataje l ansanm avè w, w ap senpman ale sou kote chèn nan, w ap wè ki kote ki make Show OK tout Ayisyen konekte a, w ap wè yon ti espas wouj. W ap klike sou ti espas wouj la. Ti espas wouj la ap make subscribe ou s'abonner. Sa depann nan ki lang telefòn ou an ye. W ap klike sou li. W ap retire l sou pèsonalize, w ap mete l sou tout. Konsa, a chak fwa ke Show OK pibliye yon nouvèl videyo, konsa w ap toujou okouran de videyo nou poste yo. E chak fwa ou kite yon kòmantè pou nou, n ap kontan li. Jodi a nou vini ak yon videyo trè espesyal pou nou. E men son fè reyèl lòske yo esplike nou sa, men m di konsa m ap fè sa sèvi yon sijè nan emisyon Show Cœur la, epi n ap genyen a chak fwa moun ki gen pou kòmante, ou menm w a bay avi pa w. Se te yon patnè, lòske patnè a te santi ke l ap viv sèl, epi li menm li te chwazi chache yon moun pou l kapab marye. Men misye te gen bon mennaj li, ilèvrè, efektivman, li marye ansanm avè madanm li. Yo vin, y ap viv nan kay byen. Men moun sa yo tèlman gen yon amou pafè. E menm gen moun ki te anvi imite de moun sa yo. Tèlman moun sa yo ap viv byen. Men, moun yo tèlman ap viv lanmou byen. Se yon bagay ekstraòdinè. Misye te pase de twa zan maryaj ansanm avèk dam nan. Men dam nan te vin gen yon ti pwoblèm, li pa t ka anfante. Men apre, dam nan te vin anfante sou 4 an maryaj. Moun yo tèlman ap viv byen, se yon bagay ekstraòdinè. Men w konnen kòman sitiyasyon Ayiti a ye. Mesye a t ap travay, dam nan t ap vin fè komès. Men, dèfwa ou konn ap viv lanmou, dèfwa genlè se mwayen ke w genyen ki fè w toujou rete w ap viv, menm si gen pwoblèm ou montre ke w pa wè pwoblèm nan. Kounye a moun sa yo vin ekonomikman, moun yo vin pa ka soutni menm tèt yo. Yo vin gen de timoun, timoun yo pa ka al lekòl. Men malgre sa, dam nan toujou rete atache a mari l. Li pa janm gen pwoblèm, li toujou montre ke l ap sipòte mari l nan nenpòt sa k te kapab prezante. 1 an, 2 zan pase, yo toujou ap batay ak lavi, lavi chè pa lavi chè, moun sa yo toujou rete solid. Men gen yon moman ki vin rive, soufrans, yo andire anpil soufrans. Men mesye a li menm, li toujou rete ak madanm li, toujou di yon jou sa va chanje. Lavi moun yo pa janm chanje. Menm amou, yo jwenn manje yo manje, yo pa jwenn yo rete. yo jwenn lajan pou yo sèvi, yo pa jwenn, yo rete, yo toujou rete soude. Men vin gon moman ki rive, mesye a vin gen yon dam ki Etazini, dam nan Etazini, epi li menm ansanm avèk mesye a, yo vin zanmi. Zanmi, yo toujou ap pale, bon ti koze, bagay. Men, e misye ki tèlman alèz a madanm li, tèlman alèz a madanm li, epi bon, li di ke m pa ka alèz ansanm a madanm mwen konsa. Epi pou m ta gen yon bagay ke m ap kache madanm mwen. Epi, misye mete dam nan alèz. Li di, a cheri, m gen yon dam, yon zanmi m genyen, nou alèz anpil. Dam nan di, se vre? Li di, enben pa gen pwoblèm. Si se zanmi w, pa gen pwoblèm. M pa ta swete se yon lòt bagay. Kounye a de jou an jou, amitye ap grandi, mesye ansanm avè dam Etazini an. Men li menm avèk madanm marye l, li toujou gen menm amou. Men vin gen yon lòt bagay ki vin devlope ant mesye a ak dam Etazini an. Mesye a li menm li toujou fè madanm li konfyans, li di konsa, l ap mete madanm li alèz. Kounye a ilèvrè, tout sa dam Etazini an pwopoze misye, men misye toujou di ke l pa gen madanm, li pa gen pitit. Men l mete dam nan alèz, li di men tout sa k ap pase. Kounye a dam nan di m fè w konfyans wi dam Etazini an. Kounye a dam nan kòmanse ap envesti, yo gen pwojè pou li rantre patnè a Etazini. Men tout sa yo k ap planifye a, men dam nan toujou konnen. Men kounye a moun yo ki t ap soufri nan relasyon ke yo te genyen an, enben kounye a yo vin gon big boss, dam nan kòmanse ap bakòp mesye a. Men kounye a lòske dam nan ap vin bakòp mesye a, kounye a gen seri de pwoblèm misye vin pa genyen ansanm avè madanm marye l ankò. Li gen seri de pwoblèm ki kòmanse rezoud nan kay la. Timoun yo pa t kay lekòl, kounye a timoun yo al lekòl. Brèf. Men, li vin gen yon pwoblèm ki poze. Misye te tèlman ap viv byen ansanm avè madanm marye l la. Madanm marye a tèlman fè misye konfyans tou. Men vin gen yon pwoblèm ki vin rive. Dam nan te toujou, madanm marye misye te toujou atache, yo toujou ansanm, yo toujou menm kote. Men di moman ke misye ap woule, ap use kò l la, pou l wè si l a pran rezidans lan nan men dam nan. Kounye a dam nan vin oblije vin pa jwenn tan mesye a ankò. Dèfwa ti telefòn mesye a sonnen se l ap pale apèl videyo. Dam nan oblije se sou pwent pye l ap mache pou bri pa fèt anndan kay la. Pase misye di l ap viv sèl pase li pa gen moun k ap viv ansanm avè l nan kay la. Kounye a, li vin oblije pa vin gen tan pou madanm marye a. Tout tan konnen li vin ba dam nan li. Sa vle di, dam marye a menm li kòmanse ap fè jalou. Pase li vin pa jwenn tan mesye a ankò. Mesye ap dòmi 2 zè, 1 è di maten nan pale avè l videyo ansanm avè dam ki Etazini an. Men dam nan li menm li kòmanse ap bougonnen. Pwoblèm kòmanse ap mete pye. E li menm l anvi fè skandal. E li pa kapab paske moun nan te mete w alèz. Tout sa k ap pase di w. E ou menm ap jwi nan kòb moun sa. Imajine nou, medam, mesye, imajine nou. Èske n byen konprann sa m ap esplike? Madanm marye ak ti mennaj deyò. Kounye a ou vrèman ou fè yon akò ansanm avè l pou w kapab yon rezidans pou w kapab sove nan men yon moun. E kote ke w ap viv ansanm avè moun nan, nan manti. Gen seri de bagay moun ki Etazini an pa konnen vre. Men kounye a dam marye a vin ap soufri. Lòske soufrans mete pye, epi gen seri de bagay ki vin pa fèt nan kay la ankò, gen seri de bagay ki vin pa rezève a mesye, a dam nan ankò, gen seri de bagay ki pa priyorite pou mesye ankò, kounye a vin ba dam Etazini an tout tan. Kounye a, lòske dam marye a li menm li wè sa, kounye a dam nan pete yon tchòbòl. E mesye a menm ki tèlman avanse lwen nan relasyon, li di konsa pou mesye a stop sa. Men dam nan di konsa li pap ka viv ansanm avè l konsa, pito li kanpe relasyon sa. Enben, mesye a menm ki te santi ke li tèlman avanse lwen, enben, misye pa vle fè bak. Li di fò sa l ap fò lè dam nan fin voye chèche l, epi l ap divòse avè Etazini pou li ka tounen vin chèche lòt madanm li bak. Dam nan di li pa nan bagay konsa. Kanpe relasyon sa pou li. Diskisyon ap fèt. Tou de pa bò diskisyon ap fèt. Men, a mwen menm, sa vle di, nou menm jan ke nou pral kòmante. Pa ansanm tankou pa yon pati pri. Pral kòmante nan sans reyèl ou pa pou ou pa kont. Sa vle di w ap defann yon koz ki pa nòmal. Konprann? W ap defann yon koz ki pa nòmal lòske sa pase, èske dam nan te dwe aksepte sa? Oudimwens èske mesye a li menm li ta dwe fè sa? Nan de moun sa yo, èske gen youn ki antò oudimwens gen youn ki gen rezon? E nan sans sa ke m ta renmen pou nou kòmante a chak moun ki gen pou gade videyo sa. Paske, ilèvrè, ou ka gen pwoblèm. Men se pa pwoblèm sa pou itilize pou kapab fè nenpòt bagay. Lè w toujou respekte yon moun, ou menm tou, madanm, e pa paske w nan grangou, nan mizè y ap frape w, pou w asepte pran nenpòt bagay nan yon moun li vin di w epi w dakò. Nou pa janm konnen ki konsekans nou wè rezoud pwoblèm, rezolisyon ke n ap genyen nan pwoblèm nou genyen yo. Men konsekans lan tou, fò n kapab asime responsablite w pou kapab asime responsablite w nan akò ke w fè a. Se pa lòske w vin rive nan yon moman pou w vin di, bon, m pa dakò, m pa di, m pa nan, paske w pa t janm konnen ki konsekans ki t ap gen. Ant nou menm, èske dam sa li menm li toujou gen mari? M poze plizyè kesyon la. Èske dam sa toujou gen mari? Èske dam nan ta sipoze asepte yon bagay konsa nan men mesye a? Bon, sijè a nan men nou. Ou menm ki gen pou kòmante, di egzakteman kisa k ta dwe fè. Pa gen nan la kesyon de mesye a ki antò ki, sa vle di kon, pa tankou pou yon pati ou pa pou lòt. Sa vle di fè yon jijman ki, yon jijman ki ekilibre nan balans lan. Paske fè sa, paske moun nan rele m, li pale m de sa, avan ke m ba moun nan yon eleman de repons, m di ban m fè sa kòm yon eleman, kòm videyo m gen pou m poste demen, vandredi a, m di ban m tou fè videyo a sou sa, epi mwen lòske nou menm nou kòmante, epi m ap gen plis matyè pou m kapab ban moun nan yon eleman de repons. E sa rive anpil nan kominote nou an. Ou menm ki gen pou kòmante, eseye bay yon repons k ap itil yon moun. Men pa kòmante pou kòmante. Men kòmante pou kapab jwenn, nou jwenn yon eleman de tout kòmantè ke nou genyen yo, pou nou kapab jwenn yon eleman de repons pou nou kapab bay a moun ki poze kesyon an. Konprann? Se vrèman enpòtan pou nou te kab pote sijè sa pou. Vrèman enpòtan. Ekstrèm, ekstrèm, ekstrèmeman enpòtan pou nou kapab genyen sijè sa. Epi lòske n ap wè kòman sa ap pase, epi n ap tounen ansanm avèk eleman de repons yo, men kòman sa te ye, men tout sa, kòmantè yo, bagay, epi n ap bay yon gran pwen global pou nou kapab tèmine ansanm avèk repons sijè a. Se te zanmi w, Frè Donald, prezantatè show, yon show ki fèt chak vandredi ki pibliye yon videyo sou YouTube. E nou menm, nan objektif ke nou genyen nou kreye chanèl sa yo, ke nou toujou di l, se pou nou kapab fòme w e enfòme w. Fò w gen yon lespri ki pwòp pou kapab avanse, pou kapab gen yon fwaye, e yon fwaye kapab fè w toujou ret souri, p ap gen kè sote. Cho kè. Nou se yon lòt jenerasyon. E nou di w mèsi paske w pral enjoy videyo, ou pral pataje a yon lòt zanmi w. Epi, nou bezwen 1000 kòmantè. Ou menm ki genyen, ki deja manm chanèl la deja, eseye fè yon lòt moun wè videyo a pou l kapab pataje, pou l kapab kòmante a videyo a. Paske sijè sa se vrèman enpòtan. Paske si gen 15, 10 moun ki te gen dèzane ap fè jan de bagay sa, si toutfwa ou menm ou vin ak yon bon repons, nou konbine tout ansanm, m panse ke n ap pote yon solisyon a pwoblèm sa. Nou nan chanèl Show ok. Se tout kote ki gen pwoblèm, ou mèt kwè m solisyon an la. Ou menm ki se manm chanèl la. M ap kontinye kwè nan ou, m ap kontinye kwè nan ni ansyen ni nouvo abòne nou yo, pou nou kapab kontinye fè wout la. Nou se Show ok, je vous aime, à bientôt. N ap kwaze pou yon lòt videyo ki pi bèl ke sa. Tchaw tchaw.